E nan ki mwa 18 me tonbe? Kesyon sa parèt la, menm nou jounalis. Bonjou! Bonjou, pwòf. Jèn gason jan kò w. E pa lakay ou ye la. Mwen vè pou yo, oh. Ok. E, ce matin nous voulons travailler ensemble pour l'examen du neuvième. Ok? Wi. A egzamen prèske rive. Yes. E, pa gen lè, se jan nou wè m mete l la la. E, m ap kontinye avèk elèv ki devan an. Jèn gason kanpe! E de elèv ki devan yo mèt la, m ben. Ou menm jwè. Gad cheve w. 3 plis 3. 33. Ki yo fè bay 33? Paske 2 3. Ou fò wi. Chita! E bat bravo pou li. Ok, mwen elèv fò m gen isi a la. M di nou sa la. Jèn gason kanpe ou menm, ou menm ki dèyè a. E ou ki gason di a? E mwen mèt la. Ok, kanpe. M pral poze w kesyon sou sosyal. E nan ki mwa 18 me tonbe? Ooh, mèt la, m ap di w wi, mèt la. Pale non. Chape, m ap di w wi. Premye novanm, mèt la. Premye novanm. Premye novanm, wi, mèt la. Ale! Pa tounen la menm, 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 menm. Deyò nèt. Ale. Bon travay! Ale. Pa gen tan. Gade. On ti kay dextè ye. Adan, pou elèv la pa konnen 18 me se premye janvye l tonbe. Ah, misye sòt wi. E pou menm tou kanpe. Kanpe. E m pral poze yon kesyon sou biyoloji kounye a. E sa kwa lavi? Ti kesyon fasil sa mèt la poze yon lòt. Antouka, mwen reponn. Wi. Kòm si w pa konn lavi, se leve, manje, pran plezi w, bwè kleren apre sa al kouche. Depi sou mwen, depi sou lòm, nou gang ou ye. Deyò! Gade tal. Gad sa li lekòl. Gad longè l. E Mèt la, m gon kesyon ankò pou ou. Gon kesyon? Kanpe non. Mwen Ah, ben fini. Gade eta l, gad. Mèt la, kesyon sa m tèlman gou pou m fè l, m pa janm ka fè l non. Ki kesyon li la? Mwen mèt la. 2 plis 2. Ah, 2 plis 2 pa konnen. M pa konnen non, mèt la. Non, pa bon. Bon, devan non la, Bob de sot di 3 plis 3, alò di lè w pran 3 sa ou kole la sa, li fè 33. Fò ta tou deja wè, lè w pran 2 sa, ou plis li a 2 sa, ou tou wè l fè 22.